Plizyè santèn moun Channmas ak lòt zòn resevwa yon pla manje cho ak anvlòp mèkredi 25 jiyè 2012 la vè 7 è nan aswè, nan men Prezidan Repiblik la Michel Martelly. Aktivite sa fèt nan lide pou soulaje mizè grangou popilasyon an. Chèf leta a fè konnen prezidans la pran inisyativ sa pou sipòte moun ki nan bezwen yo. Sa se dan le kad pou nou amòti mizè moun yo. Nou konnen gen anpil tan ki pran anvan ke nou te kreye anplwa, anvan ke bagay yo ateri. Donk pandan ke nou pral derape avèk de gran pwojè, m panse kwa de pli senp pou nou soulaje popilasyon an. Minis Afè Sosyal ak Travay la, Ronsard Saint-Cyr, deklare aktivite sa pral rapousuiv nan katye ki pi pòv yo. Pral replike menm pwojè sa tou sou dè zandwa nan katye popilè e dè zandwa nan peyi a pandan tout vakans dete. Ann di tout katye popilè yo, m ap mete Bèlè, m ap mete Matisan, Rivyè Solèy, m ap mete 4 Okay, m ap mete 4 Okap. An fonksyon de demand yo, m pral kòmanse replike yo menm jan an. Kèk moun ki benefisyè nan distribisyon sa di yo satisfè, swete Prezidan Martelly kontinye nan menm direksyon sa pou soulaje popilasyon an. Di nou satisfè paske gen anpil moun ki te bezwen manje a, ki jwenn bòl manje a. Depi maten m sou channmas la m ap travay, se sa k fè m manje 2 plat la. Daprè dirijan yo prezidans lan ap kontinye aktivite sa sou channmas la jous rive 31 jiyè k ap vini la.